men, Ayiti kounye a gen rete konsa mesye. Gras a yon operasyon pou nèg la rete bèbè men. Ah. Yo men, misye pi bon zanmi m poko wè kòman m ka jere sa non men. E misye, ah, pwoblèm. Fò m al kot doktè sa. Paske doktè a bay pwoblèm men, nou fè yon operasyon pou nan bèbè men. Bèbè? Men misye, men misye, ah. Sa gen la? Woy, sa misye gen la menm? Yo, bagay sa bay pwoblèm wi menn. Ay di, otomatikman, depi lè yo opere w la menn, ou pale de kout pwen menn. Bon, bon. Poze, papa. Bon. Nou fè yon priyè pou ou ka tou soufri a wi. L ap bon monchè, l ap bon. Priye. Wè pou n fè priyè a, nou tou lè de w ap met ajenou. Met ajenou. Met ajenou? Wi. Poukisa ajenou? W ap met ajenou menn. Nou tou lè de ap met ajenou. Nan peyi di sa, pou ta gen 14 fevriye menn. Met ajenou menn. Wè mwen menm ajenou. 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 Ok. Ou santi w, ou santi w. Enben bon, n ap kòmanse, n ap priye. N ap kòmanse. Pou chanjman, pou pa gen 14. Wi, pou pa gen 14 fevriye. Yeah, men ok, Seyè, Papa, ki Papa tout Bondye nan syèl la, jodi a nou vin kote w pou bloke 14 fevriye. Itilize lanmò 100 jou pou l kidnape 14 fevriye. M vle tout gason ta kite peyi a, ta fè yon jan yo kache byen lwen pou 14 fevriye pa fèt. Paske 14 fevriye a, se yon vye jou. Si nou ta gen 14 fevriye, fòk chokola ta soti depi nan syèl la pou vini tonbe sou tè a. Se pa misye ki te sèlman k ap priye. E nou tout pou priye menm. Yon gason pa ka fè 14 fevriye pa fèt non. Senyè, fè izo fè tèt 14 fevriye pou tout gason ka gen yon soulajman. Epi, Senyè, fè tèt. Sa misye ap fè la menm? Konbyen mo w ka di menm? Yo di w priye menm misye di. Papa mande Bondye papa ki nan wo nan syèl la. Yo menn yo ou bay moun pwoblèm. Bondye papa ki nan wo. Ann chante pito menm. Paske w pa ka priye menm. Ann chante. Bloke 14 fevriye. Paske se yon jou ki bay pwoblèm. M ap mande w bloke. Sa misye ap fè la menm? Sa si misye te pran yon kou menm misye ret la. Ba yon tonton mesye. Sa w ka fè menm? Sa w vo menm? Sa w vo menm? Senyè, Papa Bondye ki nan syèl la, bloke 14 fevriye, itilize lanmò 100 jou pou ka kidnape 14 fevriye.